Konpè odasye. N ap di tout zanmi yo bonswa, n ap di tout moun bonjou, sa depan ki kote w ap gade l, si se an Ewòp oubyen si se an Amerik. Ivy Media ki se yon sosyete de medya e daktyalite, nou deside mete kanpe plizyè ribrik pou nou vann, vann Ayiti, vann Jakmèl, vann potansyalite atistik e kiltirèl petèt ke nou genyen. Ribrik ke nou lanse jodi a, se yon ribrik ki rele Kozri. Kozri se yon ribrik kote ke n ap chita pale avèk atis yo, e ke l te atis pent, ke l te chantè, konpozitè. Jodi a, kite m di nou, nou genyen yon gwo atis avèk nou, ki se Makaj Andris, tout moun konnen sou non Demannyè, enben se li menm ki envite nou jodi a nan ribrik la. Avèk li menm, nou pral pale de diferan koze, pakou atistik li, ki kote l sòti, ki pwojè l genyen. M panse se de detay ki ekstrèmeman enteresan pou tout zanmi ki petèt ap gade nou la. Demannyè, kòman sa ye menn? M salye Nelson e mwen salye tout ekip Ivy Media e teknikman se ki ansanm avè nou. E m salye Ayiti nèt e jeneralman moun Jakmèl ki toujou la ansanm avè nou. Donk se yon plezi pou m la jodi a e fyè dèt ke m patisipe avan nan ribrik sa. Wè, ou se premye atis ke nou pran nan ribrik la. Se premye atis ki patisipe ladan. Donk sa vrèman fè m plezi. Donk mwen kontan la ansanm avè w pou nou koze ansanm. Ok. Anpil moun tande yo di Demannyè. Poukisa ou chwazi non sa? Kisa non sa a vle di, Demannyè? Monchè, e lè m t ap chwazi non sa a, m te di bon, si m ap chèche yon non atis, pou mwen fòk li ta esplikatif. Donk, lè m gade Demannyè nan tout entegralite l, mwen wè l vle di lavi. Paske se yon bon e yon move kote, m kwè ke chak imen k ap viv li gon bon, li gon move kote. Donk, keseswa li ka eseye tout jan li vle pou l vann ou bon kote lakay li, men kanmenm menm si w chèche move kote a, w ap jwenn li. Dizon pa gen moun ki pa konn fache, pa gen moun ki pa konn nève si w chèche sa. E si Ivy ap chèche kòmsi montre w li vle kanpe ansanm avè w nan tout entegralite l, men si w chèche move kote a, li ka fache avè w. Donk, Demannyè a pou mwen vle di lavi paske se yon bon kote, yon move kote. Demannyè genyen konbyen tan depi ke li rantre nan aktivite mizikal? E m kapab di, pou m pa egzajere, m kapab di mwen gen 10 an. 10 an depi m byen antre, paske m kòmanse lontan, men mwen konte dat 10 an an, paske se lè sa mwen santi omwen mwen te kòmsi a nivo pou m fè mizik. Èske lè w te fèk kòmanse, ou te kòmanse kòm atis solo, oubyen ou gen yon gwoup ke ou te entegre, ou gen yon gwoup ke ou te fè pati lè w te fèk kòmanse? Ann kòmanse pale de pakou w, de debi w. Lè m te fèk kòmanse, m pa t kòmanse an solo. Donk m te yon moun ki te toujou la pou m ap ekri, sa fè w ap wè tèks mwen yo, yo yon ti jan, e anpil fwa yo byen konstwi paske depi lè m ap kòmanse m te toujou kwè nan ekri avan tou. Donk e lè m vin fè aparisyon m se te avèk Sipèsta Naval, yon rara Jakmèl, kote ke m pwofite salye Alexandre Johnson, Andy Saint-Raymond, mesye sa yo m te mete ansanm avè yo, epi ki pral vin kòmanse aksepte tèks mwen, epi m fè lòt eksperyans avèk lòt moun. E de la etan, lè m vin ap antre nan mizik, m ap chante an lib, m di bon, lè m wè moun ap fè kòmsi mix sa ki se rap la, m di bon, m ka fè sa tou. Paske lè m te wè nèg ap rap lontan, m di mezanmi, kijan yon moun fè memorize tout bagay sa nan tèt li? Èske m ap kapab mwen menm? Donk lè m pran desizyon m fè l, m wè se meyè fason pou m eksprime m, e m rete ladan l, e m panse m kòmanse avèk rara avan, ekri epi. Sa ta vle di ke se Maestro Andris avèk Samba Mackenson ki ba ou chemen pou rive la jounen jodi a. M kapab di wi, paske lè ke m sonje m ap grandi avèk Mackenson, se yon plezi pou m se di monchè vini, vin chante, vini frape. E depi m gen yon ide mizik, depi m gen yon tèks, m pataje l ansanm avè l. E lè sa mwen m te timoun, se yon plezi pou m wè Sipèsta Naval fè yon bagay ansanm avè l. Donk jodi a nou grandi e m bay nèg sa yo respè e menm si m ap fè chemen pa m. Ok, èske ou ka kontwole depi lè w kòmanse a jounen jodi a, konbyen mizik ke ou ekri deja oubyen konbyen mizik ou patisipe ladan yo deja? M pa kwè m ap ka kontwole. M pa kwè m ap ka kontwole. Sa k fè sa? Paske pou yon mizik pa m kòmsi mwen fè e ki anpil byen ke poko gen sa ke m gen jounen jodi a la. E anpil moun ke m bay le bra, anpil moun ke m ede fè yon seri de travay, patisipe ansanm avè yo. Donk m pa kwè, m poko janm eseye fè sa pou m pran tan pou m evalye konbyen mizik m patisipe oubyen mizik ke m fè deja, ikonpri albòm ke m genyen la pou m soti. Donk se anpil travay. Men nan tout mizik ke w patisipe oubyen ou ekri deja, kisa w priyorize nan tèks ou yo? Tèks pa m ke m priyorize se yon mizik ke m ekri ki rele One Love. Menm si se pa mizik sa ki fè moun kòmsi fè konesans avèk mwen, menm si se pa mizik sa ki fè moun kòmsi renmen m, kòmsi a nivo ke yo renmen m jounen jodi a. Men m panse One Love se youn nan tèks ke m bay tout kò mwen, m pran tan a 3 zè di maten pou m ap ekri. E m kwè ke tout sa k degaje ladan l se emosyon, se bagay ki soti anndan m. Konbyen tan tèks sa genyen depi ke li sòti One Love? Sa ka gen 4 an. Kisa w di ladan l? Kisa k di nan tèks sa? One Love, depi w wè One Love, ou wè yon sèl lanmou. Se di, mizik sa, li pale de kòman nou ka fè yon sèl, kòman nou ka mache ansanm. E penenpòt nou gen yon move kote, nou gen yon bon kote, nou gen move kote. Donk nou ka fonn ansanm pou nou fonksyone. Donk sa vle di mizik sa, an gwo, se sa li eksplike. E mizik ke m patisipe ladan ke m renmen anpil, e ke se yon omaj m te fè pou Lucien Dibon e met respè devan memwa misye. Donk m te fè yon refren e sou pwojè sa, yon omaj m te fè pou misye. Donk se youn nan mizik ke m te kontan patisipe e chante pou bon mesye sa. Anpil moun tou souvan petèt m ap gade, m toujou wè de mannyè toujou sou anpil pwojè oubyen toujou ap patisipe avèk jèn atis sou mizik. Èske ou gen yon lebèl ke w afiche w avèl? Mwen pa gen yon lebèl paske m pa t ap ka fè yon lebèl. Non, lè m di w èske ou gen yon pwodisè ki gen yon lebèl ke petèt ou menm ou siyen nan lebèl sa a? Wi, m kapab di wi, PMG. PMG, sa l vle di? PMG se Platinum Music Group. Donk se avèk enjenyè James Cajuste e Platinum Studio ke tout moun konnen. Donk mwen siyen avèk mesye sa yo, nou ka fè mizik. Donk byen ke jounen jodi a gen yon rapidite atistik, gen yon rapidite avèk, paske nou gen yon ti pwoblèm avèk plizyè atis ke lebèl la pwodui. Sa te vin pèmèt ke gen de rapidite ke mwen menm mwen santi antanke atis, ke mwen santi lebèl la ki mete m la. Donk se pou sa mwen kontinye travay avèk lòt pwodisè, ikonpri Maestro Michel, yon moun ki pwodui albòm mwen, men san ke mwen pa detache de Platinum, paske m toujou jwenn sèvis yo, yo toujou la pou mwen, e m toujou la ap travay ansanm avè yo. Men kòm etan done ke Platinum gen anpil atis ke l ap pwodui, donk mwen menm gon rapidite ke m genyen nan fason ke mwen wè mizik, donk mwen fè ti mache anplis, e m tounen lakay mwen defwa m fè ti mache, m jwenn lòt pwodisè m travay ansanm avè yo, san ke m pa nan dezakò ansanm avè yo. Avan petèt nou ale nan pwojè albòm nan, èske nou kapab di ke sou pwojè petèt w ap ou pral gen pou fè yon ti pale avè nou an, genyen plizyè pwodisè ki travay sou li? E m kapab di wi, paske lè m pran James Cassius, se youn nan moun ki travay sou li. E pou m pa di Maestro Michel, se moun espesyalman ki pwodui prèske tout albòm nan nèt. E nou gen pou nou wè avèk Rosex Smith, kòm se yon moun ke nou pa ka inyore sou yon pwojè konsa. Donk se toujou rèv mwen pou m travay ak misye, menm si misye se yon nèg ki yon ti kras difisil. Paske lè m ap travay ak misye, misye toujou kòmsi egzijan. Franchman, men rèv mwen se pou m travay avèk misye, donk m panse ke ap gen anpil lòt pwodisè ki pou travay sou pwojè a, byen ke nou sou le plan teknik nou fini anpil bagay. An nou rantre rapidman nan pwojè a. Mwen wè petèt sou tout rezo sosyo la, le 17 me k ap vin la, genyen 18 me. 18 me k ap vini, genyen yon mizik ki pral sòti. Mizik sa a, èske l ap sou albòm nan oubyen se yon mizik ki pou anonse albòm nan? E sou sijè albòm nan, m fè anpil pridans pou lè sa, paske yon albòm rete yon gwo pwojè. Yon albòm se pa yon mens afè. M panse ke jounen jodi a, m mete chapo m pou ou, paske travay sa k ap fèt la, li vrèman bon, swa pou mwen e swa pou lòt jèn k ap vini e nan art la. Sa vle di, ou bezwen liv la, ou bezwen kòmsi fokis la avan tou. Si w ap soti yon albòm jounen jodi a, pou gen moun ki. fokis sou li, pou gen moun kòmsi ki pran l a kè, m panse ke gon travay kòmsi ki pou fèt. Donk albòm nan li deja prepare wi, men nou pwofite fè yon seri de mizik ki kapab toujou atire atansyon moun yo pou albòm nan. Donk san nou pa kòmsi kouri di se mizik sa ki pral anonse albòm nan. Paske albòm nan nou pran ti rekil pou n di kòman li dwe soti e kijan l ap soti. Donk se rezon sa ki fè nou kontinye kòmsi fè mizik pou moun yo apresye, fè mizik pou moun yo gen fokis sou nou e ki kapab bay yon atant pou moun yo achte albòm nan lè li soti. Men nou poko ka kouri di mizik sa yo se mizik k ap anonse albòm nan. Anvan n antre sou dosye albòm nan, an nou fè yon ti pale sou mizik k ap sòti a. Ki jan li rele? Ki sijè li debat ladan l? Mizik sa rele Si se te mwen. Donk, kòm etan yon atis angaje, e m pa vle moun yo konprann lè yon atis angaje, se yon atis tou senpleman ki ap touche kòmsi yon seri de bagay politik tou senpleman. Yon atis sosyal se yon atis angaje ki angaje l kòmsi pou fè moun tande mizik petèt ki kab oryante yo kòmsi sou yon vwa pozitif. Sa vle di, mizik sa a se yon mizik ki pale de enpòtans kòmsi ki genyen pou yon moun, si se li menm ki te plase oubyen ki te fè yon zak malonèt oubyen ki te fè yon bagay ki pa t sa, gen moun yo t ap gentan arete, gen moun yo t ap gentan depòte, gen moun yo t ap gentan bafwe. Men kòm se pa nou menm, ou konprann sa m di w lan, yo kite l konsa. Donk se yon mizik anpil moun ki pral konprann li nan jan pa yo. Donk si se te mwen yo ta ban m baton, si se te mwen yo ta menote m, men kòm se pa mwen menm, yo kite l konsa. Donk se gen anpil lòt bagay kòmsi ou ka pran nan Jakmèl jodi a la, ou ka pran nan peyi Dayiti e k ap pase. Se paske se pa nou menm ki fè yo rete konsa. Men si se te pou kondisyon lòt moun, yo t ap chanje. Donk se yon mizik anpil moun pral wè l ti jan. Se yon mizik ki gen yon karaktè sosyal e politik kanmenm. Sosyal e politik kanmenm. N ap fè yon ti bak tou piti sou kesyon Petro Caribe a. M sonje ou te met vwa w sou yon mizik, yon mizik konsa. Jiskaprezan mizik sa a, m toujou tande radyo ap woule l. Yon mizik konsa oubyen yon dosye konsa, pou ou menm se yon fyète dèske ou bay, ou fè yon mizik sou yon kesyon bwilan konsa? E avan m te antre nan sijè a, e avan m santi m alèz nan sijè a pou m pale de li, m chèche konnen kisa li ye. Paske m chita avèk mesye sineyas yo, e nan anpil ti travay pou nou fè, anpil ti pale, pou eksplike m deja kisa ki Petro Caribe a. Lè m fin konprann sa mesye yo eksplike m nan, sa moun fè m konprann de Petro Caribe a, m di bon, se yon sijè ki konsène jèn, ki konsène tout moun k ap viv sou teritwa. Donk, e nou chwazi fè yon mizik e akonpaye yon lòt atis, Stephanie Guillaume, epi Angelo. Donk nou fè mizik sa a. Ki pa egzajere paske lè w pa byen konnen sous yon bagay, e pa pote boure ladan pou di nenpòt bagay. Donk an fonksyon de sa yo aprann nou de Petro Caribe a, nou ekri konsa pou fè santi ke si se vre Petro Caribe a se konsa tout moun konprann li, se konsa li ye, donk e gon rezon pou nou menm atis nou chante pou li. Ann rantre rapidman nan dosye albòm nan. De mannyè gen yon albòm, e yon albòm w ap travay lontan, e jounen jodi a nan ki nivo albòm sa ye? Akouchman, se yon albòm ke ki pral. Kòman albòm nan rele? Akouchman. Akouchman. Se yon albòm m kapab di m pral gen 4 an depi ke m ap travay sou li. Donk se yon albòm tou ke m pa t pran anpil tan tou pou m te prèske fè tout kòmsi efektif mizik ke m te bezwen. Paske m te deplase e m al jwe Maestro Michel, epi pandan yon semèn nou fè yon dizèn de mizik. E pou respè e pwodiksyon ki lakay nou, pou nou retounen bak. Lè la pou nou di bon, fò moun sa yo travay sou li. Donk, e tout moun m sot site la, se moun ki rete pou travay sou pwojè a. Men, jeneralman, nou kapab di nou fini avèk pwojè a paske gen mizik ke nou fè, nou fè yo an sòt ke pou nou rankontre avèk moun ki gen ekout, ki gen zòrèy pase nou. Paske nou se atis, nou pa janm fin satisfè. E kote ke rapid ke nou ka satisfè tou paske nou tizè, men gen moun ki la ki pou tande pou di bon, e m panse si se te mwen menm m t ap met sa nan plas la, m t ap met sa nan plas la. Se rezon sa ki fè nou pwodui plis, yon fason pou nou ka chwazi kantite mizik k ap gen pou sou plak la ofisyèlman. Ok. Poukisa w rele albòm nan Akouchman? M rele Akouchman paske nou tout pase pa akouchman. M panse tout bagay kòmsi ki pral gen kòmsi pou ateri, e li pral pase pa lòm, teritwa, e lòm ki pase pa akoustik. E m pa konnen non, men m poko janm tande yon imen e Feyton Loray ki te kale. Jodi a la, e tout moun e ki fò, ki rete lejann nan mond lan, yo te pase pa akouchman. Donk m santi si m gen yon pwojè, yon bagay sosyal, yon bagay ki pral enterese zòrèy tout moun, donk m santi fòk li ta gen valè, menm valè avèk yon moun. Donk jodi a la m rele albòm nan Akouchman paske. Se yon akouchman ki pral fèt. Se yon akouchman ki pral fèt. Ok. Albòm nan ap gen konbyen mizik sou li? E makèt la chanje. M di w byen makèt la chanje. Yon nivo konpa e rap ap eseye fè l, wè si yo ka fè l tou. Donk, chanje kòman? Lontan, nou te pran plezi mete yon kantite de mizik sou yon plak. Men jodi a la, e makèt la ap chanje, l ap diminye. L ap diminye. E mwen menm, sa k fè m pa diminye plis, se paske yon atis ki fèt ap prezante l avèk yon albòm, m panse fò moun yo jwenn, e fò moun yo jwenn ti bagay, fò moun yo jwenn kantite mizik pou yo sa pou yo alèz. Donk nou chwazi mete l 12. Donk gen anpil moun ki konseye petèt ki sa li pa, li te ka plis. Men nou di non, gen anpil moun ki konseye nou, nou chwazi mete l 12 yon fason e pou moun yo ka jwenn kòmsi anpil travay nou te mande pou fèt konn jis avèk nou. E 12 mizik sou albòm nan, mizik sa yo, kisa yo, ki mesaj yo pote? E pami 12 tèks sa yo oubyen 12 mizik sa yo, èske genyen plis mizik sosyal oubyen plis mizik sou politik, plis mizik lanmou, plis mizik a karaktè rara? Pale nou de 12 mizik sa yo. Nou fè anpil atansyon lè n ap pwodui pou nou pa gen yon kategori de moun ki pa jwenn kòmsi satisfaksyon nan nou. Pa egzanp, nou pwodui pou tout kouch retwouve yo. Donk, ni rara w sot di la, w ap jwenn li, ni moun ki renmen kòmsi mizik love, w ap jwenn li. E mizik love tou fò m di moun yo sa, se sosyal li ye tou. Donk, ou jwenn anpil mizik sosyal sou albòm nan. Anpil mizik ki pale de kòman jèn nan dwe ale, paske youn nan mizik ke m pi renmen sou albòm nan se Danse san kote. Danse san kote, m kwè mizik sa plase an dezyèm pozisyon sou albòm nan, se Danse san kote. Donk, sa vle di, nou fè albòm nan yon fason pou tout moun, nan nenpòt pozisyon, nan nenpòt rit, nan nenpòt relijyon ke ou, w ap santi w alèz. Èske ou genyen des artistes ki ap envite sou albòm sa? Wi, nou deja gen atis ki chante deja. Ban m kèlke non. Ban nou kèlke non. Nou gen Zomò, yon atis nasyonal tout moun konnen, Zomò. E nou gen BX, yon atis ki sot fè yon hit nasyonal la, ki chante yon mizik ki rele Pwofite, yon mizik ki fè anpil pale de li. E nou gen Kebè Bastien k ap sou albòm nan. E Volonte Aji, tout bagay se top. E nou gen atis lokal yo tou k ap sou li. Nou gen, pa egzanp, nou gen Tcheley. Epi, m sonje ke m t ap pale ansanm avè w, ou di m, Ivy, ou di m, e demandè, monchè, men sa m ta renmen w fè. E m ap travay sou li la, pou m fè li, paske se yon bon ide. Donk, nan atis lokal la, nou pouvwa gen Prestans e Dyemèl sou menm tak avèk nou. Ok. E m panse 12 mizik sa yo, se k ap sou albòm nan, se de mizik ke petèt anpil moun pral apresye, anpil moun pral renmen. An nou fè yon ti pale sou kote marketing oubyen aspè management. Èske de mannyè gen yon staff management ki ansanm avèk ou? Nou kapab di non. Nou kapab di non paske tout sa Demanyè gen de fòs, se talan li, se plim li, se konfrè beatmaker, konfrè enjenyè yo ki toujou la pou kolabore ansanm avè l. Donk, nou pa gen yon staff vrèman kòmsi k ap jere yon staff marketing oubyen yon staff management. Se toujou nou menm ki fè nou soufri anpil. Paske lè yon moun rele nou, lè l bezwen atis li, donk li jwenn nou dirèkteman e li desann sou valè, sou kapasite atis la. E donk nou panse ke se yon bagay nou ta sipoze travay sou li e n ap, ke m pa ka fè l ak tout moun. Paske jodi a m pa ka leve. Ou jwenn moun ki fè w demann sa deja? E non. Gen moun ki di m ke monchè si m te mye plase, m t ap santi m byen pou m travay bò kote l. Men m pa jwenn yon moun ki di monchè m vle ansanm, ale ansanm avè w e ke se mwen menm ki pa, kòmsi, disipline oubyen ki pa mete m nan sèl mezi pou m travay bò kote l. M pa jwenn moun sa yo. Se toujou moun ki apresye ki tande mizik la di monchè kenbe la. Men nou poko jwenn yon staff oubyen yon moun ki di e de mannyè nou vle travay. fason, men kòman, men kòman, kòman l ka siyen. Pou sòti albòm sa a, èske w jwenn de moun ki di deja y ap ba w kout men ekonomikman, oubyen tout sa k ap fèt la se nan pòch de mannyè l sòti? M kapab di nou fè tout bon pa pou nou fè a, nou fè mwayen ke nou genyen. Nou fè mwayen ke nou genyen. E nou te pran moun ti kòb lekòl la, nou sanble e pou nou degaje kòmsi tout mizik ou wè, nenpòt moun ou wè kòmsi ki ka renmen mizik de mannyè, ki ka renmen mesaj de mannyè, se avèk fèb mwayen ke nou fè. E tankou m di w tou deja, avèk Konfrè Beatmaker, m gen dwa di a m te renmen sa yo bezwen beat ban mwen. Mwen menm tou, m pa vann tèt mwen tankou beatmaker, men anpil fwa m santi se sou beat mwen pou m chante, m fè l. E Maestro Michel ki ban m anpil kout men depi m bezwen l. Epi Platnumz Studio DMG ki toujou la ansanm avè m. Men pa gen yon moun kòmsi sou le plan finansye ki di non, e monchè m vle kanpe ansanm avè w, e nenpòt sa w bezwen mwen la sa. Se nou menm, ti zanmi, epi nou fè tout sa nou gen pou nou fè. Ok, m ap fè yon ti kanpe sou albòm nan. Gon pati nan karyè atistik ou ke petèt nou pral manyen la. Nou remake pandan plizyè ane, Demannyè chante sou kanaval alawonn dezò. Èske m kapab di Demannyè se yon member nan Alawonn oubyen yon gigè nan Alawonn? E m pap di m manm nan Alawonn paske m pa pye Alawonn. M panse ke m te gen yon demande ki te fèt bò kote nou avèk mesye Alawonn yo, lè ke Alawonn te ap sibi kèk ti difikilte, li pa avèk anpil mesye menm sa yo. E yo te fè yon pakèt travay avèk Alawonn. Men nou te sible m pou m te kontinye fè travay la avè yo. Donk m bay tout mwen menm e m kapab di m bay katran avèk Alawonn. E pou nou travay ekri tèks, ale nan studio, tout sa. Donk se te mwen ki te toujou ap ekri fè yon seri de bagay. Donk lè mwen gade jan Alawonn prale, m di bon, m gen karyè pèsonèl mwen. Donk m fè yon rekil e m di bon, mwen plis fokis sou karyè mwen. E m pa kwè ke yon moun va jwenn Demannyè sou pwojè Alawonn ankò. Sa k lakoz? Sa k lakoz? E mwen santi Alawonn, paske m se yon nèg m pa vle jwe wòl pèdan. Menm si gen moun ki poko konnen m kòmsi atravè tout peyi a, men m se yon moun ki kwè nan travay. Donk, lè m ap travay avèk yon moun, mwen vle ke moun li ap mache avèk menm rapidite ansanm avè m. Donk, fokis la mwen genyen l. Donk, m santi Alawonn yon ti jan, yon ti jan, donk m di bon, e sa ap mete karyè pa m an reta, e m fè wout pa m. Èske jan m ap tande w la la, n kapab di Alawonn, ou estime ke Alawonn se yon gwoup kanaval? Èske mesye yo pa t janm, ou pa t janm chita ansanm avèk yo pou n te fè mizik, pou n te sòti, pou gran piblik la petèt te okouran ke Alawonn genyen pwojè mizik? E nèg yo reyini petèt chak ane, chak peryòd kanaval. E non sèlman sa, e Alawonn se yon gwoup m kapab di ki pa gen yon staff vrèman kòmsi ki ap jere tout yon seri bagay. Donk kòm etan done ke mwen mwen atis, mwen la pou m bat la nan studio a, ekri mizik la, ou konprann? Donk pou nou fè pwodui a soti. Donk m pa kwè se menm Demannyè sa ankò ki fin ekri mizik la, dèfwa ki seche jou lekòl li pou bat la nan studio a pou fè travay la soti. Epi se menm Demannyè sa k pral bezwen pote mizik sa nan radyo. Se menm Demannyè sa k pral bezwen soti pou rive swa kote yon sponsor oubyen pou fè kòmsi mizik la pase. Donk m santi gon feblès e bò kote moun k ap jere Alawonn, m di bon. Men ofisyèlman èske w fè l e pa èske w fè nèg yo konn sa deja ke w pa nan Alawonn? Èske w ekri yo, ou di yo sa deja? Oubyen se pandan w nan emisyon sa ou jis di sa? E m kapab di, depi avan kanaval te fini, nèg yo konn pozisyon m. Pozisyon m paske nou te sou yon gwoup epi m di mesye, mwen menm m se yon nèg lè m nan yon kote, m pa vle ap pèdi tan. M vle ke menm si nou poko repran somè a jan nou kapab, men depi nou kwè nan travay, nou ap fè l. Donk m di si se konsa sa ap mache, dezòmè, depi kanaval fini, mwen mwen kite sa. Donk gen anpil lòt moun ki te fache, ki te konprann bagay la menm jan ansanm avè m tou. Donk m panse ke otomatikman m te chita ak staff la, nou te sou yon gwoup, nou te diskite sa. Paske lè m t ap nan Alawonn, m pa t gen yon konferans de près pou di m nan Alawonn. Ki te bay. Ou konprann sa m di w la? M pa t gen yon lèt ki te di ke mwen nan Alawonn ofisyèlman. Se tout moun te wè de mwen nan Alawonn kounye a. Depi se yon tèt y ap di, èske misye ka fè chay, èske misye ka nan vibe Alawonn nan? Donk nou te vini nou fè afè pa nou, paske tout moun gen stil pa yo, gen vibe pa yo. Nan Alawonn, nou fè sa nou konn fè nou, epi nou fè l. Sa vle di, m panse ke m remèsye mesye yo paske m panse premye djaz ki fè m fè pran yon sou cha, se li menm, avèk sipò Jacques Caroline, e famille mesye sa ki bay anpil kouraj avèk Jakmèl, avèk jèn moun ki vle travay. Donk m panse ke se yon bèl eksperyans kanmenm, men pwojè pèsonèl mwen, m vrèman fokis sou li, donk m pran rekil pou m jere sa. Èske ou kapab di ou satisfè de pakou w nan Alawonn? M vrèman satisfè. M vrèman satisfè paske se te yon rèv pou m te wè de mannyè ap montre gran ri. E se yon cha depi m timoun m ap gade Invincible Juvencio, e m ap gade Strong Nice, m ap gade anpil lòt gwoup Jakmèl ankò ki te konn fè l, Funny Five, Blackman. M te toujou di, kilè pou m nan anbyans sa? E kilè pou m ap fè kòmsi m pètine de moun ap vole? Se di, m panse se Alawonn ki fè m fè sa. Epi gratitid pou m di sa e anpil respè pou mesye yo. M panse Alawonn t ap sibi yon pwoblèm sponsò. Paske Alawonn te gen yon men ki te pran l lè l t ap kòmanse, tout lè m timoun m t ap gade, yo di a men an diminye. Donk, m pa konnen ki kote l soti paske mwen menm m pa t pyonye, m pa ka eksplike yon moun, m pa ka pale yon moun de Alawonn kòmsi nan tout lè li te gade. M panse ke sa sèlman m ka di, pakou m nan Alawonn, m satisfè de li e m di mesye yo mèsi pou fè kote ansanm avè m. Ok. Jounen jodi a, Demannyè se yon chantè, se yon konpozitè, men Demannyè tou se yon elèv. Kòman ou viv tout sa? Ou fè mizik, pou al lekòl, pou etidye, kòman anbyans sa ye lakay ou? M panse ke tout bagay yo gen yon rèl nan vi. Men, san m pa bay tèt mwen manti, mizik se yon bagay, si w pa kontwole l, li ka pran tout tan sou tout lòt bagay. E m panse ke feblès sa a, li lakay mwen paske si se pa t mizik avan tou, e m pa t ap elèv toujou. Men sa fè m voye mesaj sa bay tout elèv k ap gade m, nenpòt moun ki tizè mizik, ki vle fè mizik. Paske mizik la, li pèmèt ou, li te pèmèt ke ou ba l plis tan, epi ou retire kò w sou lekòl la. M ka di w bagay konsa? Gen anpil moun, wi nou kapab di sa. Gen anpil moun paske lè m vin gen studio lakay mwen, donk lekòl la pa wè m. Non sèlman m ka frape yon grenn bit, m record tèt mwen, donk lekòl la pa wè m. E sa fè gen anpil moun ki di, kòman Demannyè fè ap ekri mizik sa yo alòske misye elèv toujou. E grenn chans ke m te genyen lè m te lekòl, m potko atache avèk mizik konsa m te lekòl. E m kwè ke se pa sèlman kòmsi al lekòl edikativman pou enstwi tèt ou. Mwen panse ke jodi a ou te gen dwa pa al ditou men ou enstwi tèt ou. Donk kapasite ke m genyen an, m kwè ke se pa kòmsi al chita sou ban sèlman ki ban mwen paske gon travay ke m fè a tèt mwen. E gen don tou. Paske gen anpil moun ki doute de tèks m ap soti, gen anpil moun ki doute de èske misye pa jwenn yon kout men ou yon kout pous nan sa ke l ap di, nan sa ke l ap ekri. E dezòmè m kapab di non, sa pa fèt. Tout sa ke m fè soti deyò, li vyen de mwen menm e de Bondye nan syèl la. Donk m di bon, si kounye a m vle fè mizik tout bon vre, e ke mesaj sa m voye bay tout jèn ki vle fè mizik, gen mizik ou pral fè ki p ap ka konvenk moun otomatikman gen ou pa fè twazyèm. Gen lakin lakay ou. Paske se an twazyèm ou kòmanse fè rim. Wi. Donk kounye la pou tèks la konstwi, pou moun gen yon feeling ladan, pou antre ladan, e pou moun ki al lekòl tou konprann ti filozofi ki pase nan tèks yo, m kwè ke omwen twazyèm segonn ou oblije fè l. Ou oblije fè l. Paske gen rim plat, rim kwaze, rim anbwase. Sa vle di jodi a m fyè dèt ke m ret lekòl, m ap fè mizik paske m santi gen mizik m ap fè jodi a la si m pa t lekòl m pa t ap fè l. Ou pral, m konnen trè byento ou pral kite stad elèv pou al etidyan, men ki rèv Demannyè genyen jounen jodi a? Lè n di rèv, èske l vle toujou ret nan mizik? E si l vle ret nan mizik, èske li prale nan yon lekòl de mizik oubyen èske l pral nan yon lekòl ki pou l aprann fè son kòm enjenyè e ot? Ki rèv? Ann pale de rèv Demannyè. E sa m pral di a la pou m ti jan dwòl, paske an Ayiti, yon moun ka toujou gen rèv. Ou ka toujou gen rèv, men ou pa oblije swiv rèv ou toujou an Ayiti. Sa k fè sa? M te di sa paske anpil fwa nan sa w bay tout tan w, se ladann ou pa reyisi a. Men anpil fwa nan sa w bay mwens tan, se ladann ou fè siksè. Donk, mizik, m kapab di mizik, si se mizik m te vle fè, m ta sèlman, m te gen dwa di bon, piske mwen gen de twa grenn moun ki renmen m, e mizik m ap ekri pa twò mal, ban mwen fè mizik, mwen m al lekòl, paske sosyete a mande m fò m al lekòl. Jodi a, gen moun ki te gen dwa pa konnen m ditou. Gen moun ki ap pral sezi oubyen se aprè m fin di, oubyen w fin di mwen elèv la, li tou wè ke m se elèv toujou. Paske mizik mwen rive sou li. Men m te gen dwa satisfè de sa, epi m sèlman rete fè mizik mwen. Men, w ap viv nan yon sistèm ou oblije aji selon sa li ye. Donk, ale lekòl, se yon devwa pou tout moun fè, w ale lekòl ann Ayiti. Men konbyen moun, aprè tout pakou sa a, e ke sosyete a ban nou la, ki reyisi? E konbyen enjenyè, e konbyen agwonòm ki chita la a jodi a, petèt moun plis konnen m ke yo konnen yo, pandan ke yo fè yon pakèt etid ke mwen menm m poko fè. Donk, rèv ou ann Ayiti se yon bagay ou ka toujou ap nouri l, ou ka toujou ap pale de li nan kè w, men avèk anpil dout. Donk, rèv nou gran, nou pa sèlman gen rèv pou sèlman moun ap wè nou tankou atis, paske nou toujou ap di, e pa atis ke moun yo ap chèche a, se yon mesaje. Donk, rèv mwen se ta wè moun kòmsi tande mizik mwen, solisite mizik mwen, se e aplike sa m di nan mizik mwen. Paske sa m di nan mizik pa m, mwen pa deranje pèsonn moun e se bagay ki ka petèt ede w oryante vi w vè la pozitivite. Donk se ta toujou rete la, pa mouri an mizik menm si m ta mouri. Donk se rèv mwen. Apre sa, lòt rèv yo ekonomikman, m kwè ke se Bondye k ap bay kòman y ap vini paske menm mizik m ap fè jounen jodi a gen dwa pa ban m manje. Paske Ayiti, lè w ap pyonye, se kòmsi pou konnen sa ki sosyal e ou plis bafwe. Ou konprann? Donk, rèv nou nan kè nou. Paske Ayiti, moun pa gen rèv. Moun pa gen rèv, ok. E èske de mannyè genyen dè atis ki te, ke l renmen? Lè m di dè atis ayisyen ou etranje ke l renmen, e kiyès yo ye? E lè w gade de mannyè, yon nèg tankou Johnson Nash, ou pa ka pa renmen l. Mesaje. Mesaje. Lè w gade de mannyè yon nèg tankou BIC, respè pou misye, ou pa ka pa renmen l. Ken, ou pa ka pa renmen l. E gen anpil lòt atis ankò, Jean Jean Roosevelt, ou pa ka pa renmen moun sa yo. E Emeline Michel, ou pa ka pa renmen moun sa yo. Paske nou menm nou pa al chèche kòmsi fason yon atis kanpe oubyen sa l ap vann kòm kostim pou renmen l. Men se kisa mwen pran lakay li pou m fè wout oubyen pou m fè chimen pa m. Donk, m te toujou konn di sa, si mwen menm chwazi fè mizik, si m kòmanse a 18 an, omwen fò m ka plè granmoun 50, 30, 40 an. Donk, jodi a la, se sèl fyète ke m genyen, tout moun renmen mizik mwen. E menm moun ki pa renmen tandans rap lan, paske mwen menm m pa fin fè rap kòmsi jan moun yo konprann li an, paske m fè rap serye, m melanje yon ti rasin, sa fè l ap difisil pou w pa jwenn ti rasin nan tout sa m ap fè, paske lè w ap fè antwopoloji de yon atis, kote l soti, kisa k fè l gen plenyen sa, kisa k fè kòmsi li gen vibe sa, donk w ap ka gade ki kote, nan ki lakou, ki jan l leve, donk sa vle di la, ti bagay sa yo m pa ka chanje l, li tou nan mwen menm. Donk sa vle di gen anpil atis ke m renmen, Freedom, ok, e mwen menm atis sa yo m renmen. E n ap tounen nan kesyon albòm nan, e de mannyè, èske nou, èske ou deja fè kontak o nivo, èske ou deja gen yon ekip marketing oubyen distribisyon lè albòm nan fini ki pou travay sou albòm nan, epi travay sòti albòm nan, e fè distribisyon albòm nan, fè w petèt fè vant siyati un peu partout, èske ou koumanse travay sou sa deja? Paske albòm nan li an preparasyon, li nan stad, li pase plizyè estidyo, selon sa ou di nou, li pase nan plizyè estidyo, ou travay nan Platinum, ou travay a Maestro Michel, aktyèlman, e aktyèlman ou nan One Way, lè m di One Way, ou gen mizik w ap travay avèk gwoup One Way la. Nou pa, m poko kòmsi chita avèk ekip la, men m chita avèk atis yo pou m wè kòman nou ka fè sa, men nou pa fè lòt kote ke One Way. Ok, èske ou deja gen yon ekip, tankou jan m te di w la, de distribisyon, yon ekip ki pral travay o nivo marketing avè w pou albòm nan? Men sa m ka di. M tankou yon moun, yon machann ki fin prepare tout machandiz li, epi m rete konsa, m ap tann tout moun vin achte. M tankou yon moun kòmsi kòmsi yon moun k ap fè manje, yon machann manje ki fin fè manje a, ki rete konsa k ap tann moun pou vin mande l. Sa vle di, pou m pi alèz, pòt mwen ouvri pou tout moun ki vle kolabore ansanm avè m, keseswa nan staff Makout yo, keseswa nan moun ki vle wè atis la an 2019, 2020 e 2022, ki kote atis la ye. Paske, m ap di l, m ap redi l ankò, gen moun, paske li gen yon fokis, li gen moun k ap swiv li, li bay manti kèkfwa nan yon entèvyou oubyen nan nenpòt kote ke yo envite l, li fè santi se sa k fè kèkfwa anpil atis soufri. Fè yon seri de mizik ki pa sanble avè w. Donk, m pa pou di konsa ni tou m pa pale yon fason ki pa sanble avè m oubyen pou m rekile moun ki gen volonte bò kote m. E sa k fè m ap redi l ankò, mwen pa gen yon staff. Ok? Donk, mwen gen rèv fè yon staff, men èske jodi a m ka leve, m just wè yon moun, m ap fè yon staff, m ap mete l. Donk, fò m chèche de moun kòmsi ke. Ki konn mache a. Ki konn mache a e yon moun ke m ka fè konfyans. Paske antre Senmak ap dòmi nan yon estidyo sou moso kapèt. Se la nou loje, pa gen mwayen pou m desann nan otèl pou m fè yon albòm pandan yon semèn. Donk, nou pa ka rete konsa yon bon lè epi nou ba yon moun fè sa l vle avè l. Fò lè ke nou ta fè kado. Paske sa k ap di ladan yo pa pral deranje pèsonn. Donk, se yon bagay pou nou pran a kè, se pa, nou pa ka leve yon bon jou nou di nou fè yon staff. Èske staff sa li dinamik? Èske l konn ki kote li prale a pwojè a? Èske l konn ki kote li prale a atis la? Donk, se sa k fè nou pa ka kouri, nou rete ap tann pandan ke nou pa sispann travay. Paske albòm nan li pa sèl pwojè pou nou fokis sou li. Otan ke nou ka bay moun mizik pou yo tande, otan ke nou ka bay moun mizik pou yo fokis sou mwen pou di bon, men moun ki ofri m tèt yo pou travay ansanm avè m, l ap pi bon. Ki pi bon moman Demanye pase nan lavi li kòm atis? Ki pi bon moman li pase nan lavi li? Monchè, m se yon nèg ki trè melankolik. M ap eseye reponn kesyon w nan, m ap chèche jwenn yon repons pou kesyon w nan. Men m pase plis move moman ke bon moman. N ap vin sou move moman an, men. Men bon moman, se wè ke m te patisipe nan festival Jakmèl. Festivalis? Festivalis. Se te onzyèm edisyon an. Wi. E pou m te wè gen anpil moun ki t ap tann mwen jwe. E tout lè m backstage, gen moun k ap di m, "Kòman lè jwe, kòman lè jwe?" E m poko janm jwe nan foul sa a, nan kantite de moun sa a. E se yon okazyon ke m pa t vle rate menm. Donk e m toujou pa janm vle rate. E men m te satisfè de li e se youn nan pi bon moman pou mwen paske petèt gen moun ki te gen dwa souzestime men m te santi ke m te rive. E menm mwen menm tou lè m te voye je gade m te wè ti travay la fèt. Donk m panse se youn nan pi bon moman ke m fè, m pase nan mizik. E move moman yo? Gen anpil? Anpil move moman. Anpil move moman. Raple nou de. Raple nou de, pa ban n tout. Raple nou de. Move moman ke m viv nan mizik ki p ap janm soti nan mwen, ke m pwodui deja mizik sa, gen anpil moun ki renmen kote m jwe ki poko soti. Lè m t al jwe nan lise China, pwogram sa te gen Baky ladan l. Epi lè m pral jwe, nèg yo sipliye pou m jwe pou yo 100 kòb. M di m p ap jwe pou anyen. Men mannyè jwe pou nou wè moun yo ap mande pou jwe. M di oke m ap jwe. E plis pase 5 minit depi y ap ploge pou mwen pou m jwe, mwen vin fè yon ti derapaj, moun ap kouri, epi yo di bon Demanye ou pa bezwen jwe ankò. M gentan sou stage, m ap tann yo ploge pou mwen pou m jwe pandan 5 minit. Epi MC a di, Demanye ok, nou pa bezwen jwe ankò, Baky ou mèt vin jwe. E la etan Baky voye di moun, fè moun yo kalme yo, sinon li p ap vin jwe san yo pa kalme yo. E fè moun yo evakye stage lan pou li, silvouplè pou l vin jwe. Epi lè Baky, nèg yo fin jwenn mesaj sa, yo di ok Demanye ou mèt jwe. Sa w te fè ou menm lè sa? Lè MC a di ke Demanye ou pa jwe ankò, l rele Baky, epi Baky voye mesaj sa, sa w fè ou menm? E lè sa m te priye afè m ale, m di misye, ou konn valè m. Petèt jodi a, ou gen dwa pa konn valè m, men m konnen yon jou w ap konprann sa. Donk, jodi a, si se konsa moun Okay te konsevwa Baky, ou pa t ap enterese pou chèche l vin jwe. Chèche l vin jwe la. M panse ke valè a, si l lakay ou, ou sipoze ba l. Donk, mizik sa rele Kote m soti a. Donk, otomatikman, m ap soti kite lise a pou m te rive deyò a, m te gentan prèske fini mizik la. Epi nan demen, m rekòd li, se yon mizik ki la. Anpil moun ka tande pale de li. E yo konn rezilta. K ap sou albòm nan? Wè. Ok! M panse nou kaziman pale anpil, anpil koze avèk Demanyè, paske se kozri. E kounye a petèt nou pral pase nan yon lòt faz avèk Demanyè ki se faz santimantal. Èske nou kapab di Demanyè gen yon, kòman m ka di sa, yon vi santimantal? Lè m di Demanyè gen yon moun nan lavi l, l ap viv avè l nan kay, oubyen l ap viv avè l, li ansanm avèk li ki se mennaj li oubyen m pa konnen. M panse ke gen anpil moun ki mal konprann vi santimantal la. E m panse se yon etap de preparasyon avan ke ou fè fwaye w avèk yon moun. M panse ke tout jèn gason e jèn fi ta dwe konprann li konsa. Paske lè ou nan mennaj oubyen ou nan vi santimantal avèk yon moun, e otomatikman ou poko marye avè l, w ap prepare w. Donk m panse m nan faz sa, m nan faz de preparasyon. Men ou kapab di Demanyè gon moun. Gon moun ki gen 10 an, 5 an ansanm. Bon, se pa dat la ki vrèman enterese m, paske kantite tan ou konn gen avèk yon moun, se pa, sa pa vle di pwojè final. Se paske sa k fè m di w, lè ou renmen avèk yon moun, se yon faz de preparasyon. Donk ou ka fè 10 an, 5 an n ap prepare yon bagay, gen bagay ki pa ka mache, nou kite sa. Menm yon pitit gason avèk yon fi. Kòman l rele? Ki laj li? Misye rele Louis, misye gen 2 zan. Donk nou toujou nan faz de preparasyon pou nou ban yon feyton. Èske se moun w ap prepare a, èske se avèk fi sa ou gen pitit? Oubyen avèk yon lòt fi ke ou ansanm avèk? Fi sa nou gen pitit ansanm avèl la, li gen fi, men Nou pa ansanm. Nou pa ansanm. Nou se moun ap jere, nou se pitit. Nou se pitit. Bon, e tout moun te bezwen sa. Tout moun bezwen konnen kòman sa ye pou atis la. M panse la n ap mete fen avèk kozri a. E n ap di tout moun yo mèsi. Mèsi ankò Demanyè. Mèsi pou prezans ou. E mèsi tou paske ou te mete w disponib pou emisyon sa. Mèsi paske ou mete w disponib pou nou te fè premyè emisyon. Se premyè sezon kozri ke Ivy Media pote la ba ou. Demanyè, si w gen yon mesaj w ap voye avèk tout jèn, ak tout moun ki renmen w, ak tout sipòtè, se kisa l t ap ye? Monchè, avan m bay mesaj la, e fò m di w mèsi tou, Ivy, tout ekip la nèt, ki ap travay anpil anpil pou fè atis nou yo, e pou moun konnen koze de yo. Donk sa fè m plezi e m vrèman apresye sa, m te kontan koze ansanm avè w e fyè dèt ke m se premye atis ki pase nan ribrik sa avan. Donk mesaj m ap voye bay tout moun ki renmen m, bay tout jèn ki fè mizik, e m kwè ke se rete pozitif. Rete pozitif pou tèt kisa paske jodi a la yo ka wè w nenpòt fason. Yo ka wè w, yo ka souzestime jan w ye, men depi w rete pozitif, m kwè ke pa gen moun k ap ka wè w mal. Ou konprann? Donk, depoze zam, mesye, paske jodi a peyi a bezwen souf, Ayiti bezwen fonksyone. Donk, fòk nou al lekòl, fòk nou, paske menm si jodi a sa yo Ayiti fè n konprann ke lekòl se pa sa li ye. Men kanmenm, menm sistèm nan mande nou li, fè sa sistèm nan mande nou an, paske l ap bon pou nou. Ou konprann? Jodi a, m te gen dwa pa ka chita la avèk Yves, paske se vre ke djòb ou se chita ak nenpòt moun, men m kwè gen moun ke w p ap chita ansanm avè yo. Paske ou menm, ou gen yon bagay w ap poste ke w pa vle vann. Donk ou pa ka vann nenpòt bagay si w se yon machann. Donk m panse pou yo wè w antanke moun, se rete pozitif epi rete swiv atis ou renmen an, Akouchman, n ap travay sou li, donk se yon plezi ansanm avè nou. N ap di tout moun mèsi ki te ansanm avèk nou, ki t ap gade Kozri. Kozri se yon ribrik Ivy Media mete pou fè w konnen tout atis ou yo. Kozri se avèk tout ekip la. Nou te gen Woodjé avèk nou. Nou gen Roro Haiti Photo. Nou gen Huguens, Huguens Saintil ki avèk nou. Sherley Makeup ki se youn nan premye sponsor petèt ke nou gen. M ap di tout moun mèsi, rete swiv paj Ivy Media. Se Ivy Media Haiti Facebook, Ivy Media Haiti Instagram, Ivy Media Haiti Twitter, Ivy Media Haiti YouTube. Mèsi. Non pa m se Emerson Bidou. Ayibobo pou le drapeau. Konpè odasye, yo ba l pouvwa pou sa. Chimè mandan raje, touche lajan pou sa. Palmantè a visye, lèzòm renmen l pou sa. Men mwen menm si m grangou, si m ta mande yo. Si se te mwen, ou ta tande. Si se. Yeah.